Atansyon lokatè apatman Park View louvri kounye a. Atansyon lokatè apatman Park View, Caliber Group kontan anonse nou nouvo etablisman lesiv nan Park View Apartment la louvri kounye a. Kat ki idantifye kote etablisman lesiv la sitiye sou bò nòdwès pwopriyete a sou bò dèyè garaj yo. Pou jwenn aksè nan etablisman an, lokatè yo pral resevwa yon kòd pou antre. Yo pral kontwole etablisman an tou de anndan ak deyò siveyans videyo 24 trèdtan edmi. Kòd la se pou sekirite w ak pwoteksyon w lè w ap itilize etablisman an. De machin pou lave plis de sechwa, pa gen trimès nesesè. Anndan etablisman an se gen de machin pou lave ak de sechwa. Gen yon frè pou itilize machin pou lave a ak seche rad. Men, ou ka itilize smartphone ou pou peye pandan w ale ap ale. Pa gen trimès ki nesesè. 4, Itilize smartphone. Prepare anvan ou ale. Telechaje aplikasyon smartphone lan davans. Go ahead. Telechaje Shine Pay app la li sanble sa. Enskri epi ajoute opsyon pèman ak kat kredi oswa debi kat. Lè ou ale nan etablisman lesiv la, seche chèche kòd QR la sou machin lan. Eskane kòd QR la sou machin w ap itilize a pou w ka peye. Lè sa a, ou pral kapab kòmanse fè lesiv ou. Li fasil, senp ak yon fason itil pou netwaye rad ou.